Moun toujou ap mande, kòman pou m fè pou m glow up, kòman pou m fè pou m gen konfyans nan tèt mwen. Yo toujou atann ke se yon astis oubyen se yon liv oubyen se yon bagay maji a annik fè bibidi babidoum boum, epi toudenkou pou yo renèt. Poutan, glow up, konfyans an swa se de bagay diferan li ye. M pa vle nou panse ke se menm choz. Ou ka poko glow up men ou still gen konfyans nan tèt ou. Ou ka poko nan pou mwen ke w vle ye a men w still kwè nan tèt ou. Tout sa yo se de choz ke w pratike chak jou. Ou pa leve yon maten pou gen konfyans nan tèt ou. Ou pa leve yon maten pou santi w nan full potansyèl ou. Se yon pratik, li pran tan. Pou glow up, non sèlman ke se swa mantalman oubyen fizikman, emosyonèlman, li pran tan. Emosyonèlman, li pran tan pou konprann e aprann jere emosyon. Li pran tan tou pou travay kò w si w vle chanje kò w fizikman, sa pran yon ti tan, ke se swa ou fè chiriji oubyen ou ta fè spò, spò a pran plis tan, men chiriji a pran yon ti tan, paske lè w fin fè l, w ap pran yon ti tan pou w etabli kò w. Glow up edikatif lan, li pran anpil tan toujou. Ou ka fè 7 an, ou ka fè 4 an. Donk tout sa yo se yon pwosesis li ye. Ou pa leve yon maten epi ou nan full potansyèl ou. Sa pran tan pou evolye, pou grandi. E kòman ou ka fè l, se premyèman aksepte ke ou gen bezwen sa. Depi ou leve yon maten, ou aksepte ke, a, mwen twò gwo wi, fò mwen jere gwosè m, w ap wè w kòmanse ap pran dè abitid. W ap di, a bon, kisa m ka fè? Ou p ap ka annik al nan sal de spò lan pou tout grès yo sòti sou ou. Non. Premyèman, w ap gen pou w kòmanse kèlkepa. Ou ka kòmanse nan abitid pou di, a, m p ap manje lannuit ankò. M retire sa. M p ap bwè bagay gazez ankò. A, m ap kòmanse manje pi sènman. M pa nan manje pil vyann, pil spageti, pil pat. Mwen ap kòmanse al nan spò. Ebyen, se vwala, se la. Depi gon kòmansman, w ap fini pa jwenn yon rezilta. Li de mèm pou yon fi ki di ke, a, m pa fin twò konn pale, m pa fin twò konn prezante tèt mwen. Depi w dakò, ou wè ke ou gen pwoblèm nan, w ap jwenn yon solisyon. Se premye sa pou fè. Answit, se kòmanse fè de pratik. Ou pa oblije, menm jan gen de moun ki toujou ap di, a, mwen pè al, m pè tounen legliz paske m santi m fè twòp peche. Non, pa gen kesyon de sa. Depi ou kòmanse fè premye pa a, ou fè yon premye pa e w ap wè lòt pa yo, w ap fè yo san w pa menm rann kont. Li, sa ki pi enpòtan, se pou fè premye pa a, pou leve nan zòn de konfò w, pou kòmanse di tèt ou, mwen vle sa, epi m ap fè dè choz, m ap pratike chak jou pou m jwenn li. Paske w pa annik leve yon bon maten epi tou pou sa w bezwen pran li, pa pran. Se dè pratik, se leve, se andirans ansanm avèk volonte. Depi w gen de bagay sa yo, pa gen anyen w pa ka fè.